Bonjour YouTube! Bon mèkredi, Missy J ansanm avèk nou. Jodi mèkredi a zanmi m, jedi, vandredi, ane a fini. Kèlke jou ki rete, 3 jou pou ane a fini. Konsèy mwen pou ou jodi mèkredi ki se 29 desanm 2021 an, se sispann dòmi reve san reveye zanmi m. Sispann dòmi reve san reveye. Sispann dòmi reve san fè aksyon, san fè rèv la tounen reyalite pou ou. Sispann chita sou rèv ou. Fè rèv ou yo vini yon reyalite pou ou an 2022 a. Sispann pale mete la. Se start fè aksyon pou w ka jwenn rezilta. Sispann dòmi, li lè pou w reveye w. Pa sèlman dòmi reve, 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 men fòk ou reveye pou fè je w klè, pou w kòmanse fè rèv ou yo vini reyalite pa w. Ou pa ka fè tout tan w nan dòmi san reveye w. Lè w dòmi, ou reve, fò w fè rèv ou yo vini reyalite pou ou. Start poze aksyon. Si chak jou w leve, ou fè yon aksyon ki pou ede w enpwouve lavi w, w ap kòmanse wè chanjman. W ap kòmanse wè enpwouvman. Men pou fè sa yo se kòmanse fè envèsman. Kòmanse envèsti nan ou menm, nan tèt ou. W ap jwenn pi gwo benefis nan lavi a. Pi gwo benefis ou kapab jwenn nan vi sa, se envèsman ke w fè nan ou. Se pa nan kay, se pa nan machin w ap kouri, se pa nan liks, nan vi liks ke w wè w genyen an, se pa nan viv pou fè moun wè, men se nan ou menm. Paske tout sa w genyen yo kapab pase, men konesans ke w gen nan zo tèt ou a, li p ap janm kite w, l ap avè w jiskaske w mouri. Kòmanse fè envèsman nan tèt ou si w ta renmen chanje lavi w. W ap jwenn pi gwo benefis ke w te kapab benefisye. Pi bon richès ou ou kapab genyen nan vi sa, se konesans ou. Konesans ou se sèl bagay k ap rete avèk ou. Paske ou ka pèdi tout sa w posede, tout sa w genyen, tout zanmi, travay, tout ka ou ka pèdi yo. Men sa w gen nan tèt ou a, li pa, ou p ap pèdi l. Si w gen konesans, w ap kapab rekòmanse ankò. Se sa k fè l pi bon ke yon moun ap ba ou, ba ou, ba ou chak jou, pito moun nan montre w kòman pou fè ou menm. Paske lè moun sa pa la, lavi pa w p ap fini. Lè se moun k ap ba ou, ba ou toutan, moun nan gen yon tan l ka fatige avè w, li ka repwoche w. Men si se ou menm k ap fè w konn chemen an, w ap kapab fè pou tèt ou, w ap kapab ede vi w, w ap kapab ede lòt moun, w ap kapab montre yon lòt moun chemen an tou. W ap kapab rekòmanse. Se pa lajan ki fè moun rich, men se konesans ou genyen an ki fè w fè richès sa, ki fè w rich sa, ki konesans ke w genyen ki fè w te rich. Si w bezwen chanje lavi w an 2022, kòmanse envèsti nan tèt ou pou w ka fè plis lajan pou chanje lavi w. Sispann dòmi reve, li lè pou w aji, pou w fè aksyon. Sa w ap panse kontwole lavi w. Sa w panse li kontwole w. Si w panse l, li ka vin reyalite, so se fè l. Si w panse yon bagay kapab vin reyalite, sa k enpeche w fè l vin reyalite? Si w panse l ka vin reyalite, manifeste l. Manifeste dezi w pou fè l vin reyalite. Pa rete tann yon mirak k ap soti nan syèl la. Detèmine sa w bezwen. Kisa l ap koute w? Prè pou peye pri a. Dekri lavi w sou papye pou w wè kote w ye, kote w soti, kote w ye jodi a. Laj ou, kisa w genyen, kisa w posede, e ki kote w vle rive nan 5 an, nan 10 an. Epi tou prè pou w peye pri a. Prè pou w fè yon sakrifis pou sa ke w gen bezwen an. Pou w soti kote w ye a, pou w rive kote w vle rive a, ou dwe prè pou w fè yon sakrifis. Oubyen ou pral fè yon plan pou w wè kisa ke w ap fè pou w soti nan sa w ye a. Pa gen lòt moun k ap fè l pou ou. Gen 3 bagay ki kapab kenbe w fè w rete kote w ye a. 3 bagay sa yo gen dwa se yo menm k ap bat ou. Ou ka lèd, ou sòt epitou w pòv. Pòv nan pòch, m pa pale de pòv nan mantalite. Oubyen tou, ou kapab lèd fizik nan sa ke n ap gade a, ou sòt nan mantal, epitou ou pòv nan pòch. Pito w pòv nan pòch, men w pa pòv nan mantal. Paske richès la dwe kòmanse nan brenn ou, nan tèt ou. Tout sa w panse, se sa l ap ye pou ou. Si w panse w kapab, wi w ap fè l vin posib. Paske sa w panse a, se sa k ap reyalite pou ou. Lè w panse l, ou manifeste dezi la. Kwè ke w kapab genyen w ap vin chanje lavi w, epi tou w ap fè l. Pito w lèd, ou pòv, olye ke ou sòt nan brenn ou nan mantal, ou se yon moun ki pòv nan tèt ou. Paske lè konsa w fini ou pa gen anyen w ka fè. Gen moun ki fèt tou lè 3 kabès yo. Yo lèd, yo sòt, yo pòv. Moun sa yo se pwòp enmi tèt yo ke yo ye. Yo awogan, yo enbesil, epi tou yo sòt. Yo se pwòp enmi tèt yo k ap detwi yo. Lè w se pwòp enmi tèt ou, ou awogan, ou enbesil, ou sòt, ou se pwòp dyab tèt ou. Paske w pa ka panse. Ou tounen yon krab. Moun k ap ba w men, k ap rale w pou mete w deyò a, se li menm w ap mòde. Se li menm w ap rale pou w mete menm kote avè w. Lè se ou menm ki pwòp enmi tèt ou, ou awogan, ou enbesil, ou sòt, ou se pwòp dyab tèt ou, lapriyè m pa ka fè anyen pou ou. Lapriyè m pa ka chanje anyen pou ou. Lapriyè m pa ka brannen anyen pou ou. Konsèy mwen pa ka fè anyen pou ou. Lè w ap fonksyone ak tèt ou epi ou se pwòp enmi tèt ou, sèl solisyon se ou menm. Ou se enmi tèt ou. Ou bloke tèt ou. Ou se pwòp enmi tèt ou. Ou se pwòp dyab tèt ou. Ou se pwòp dyab tèt ou, ou bloke tèt ou nan lamizè w. Si w pa renmen tèt ou, pa gen moun k ap ka renmen w. Ou p ap kapab pwogrese. Lè w se pwòp enmi tèt ou, ou se pwòp enmi pa w, ou se pwòp dyab ou. Li fè w pa kapab fonksyone a moun, paske w pa genyen kapasite pou w panse, pou w reflechi. Ou p ap kapab pwogrese. Kote w ye a, se la w ap rete. Lè w nan mantalite sa, pa gen anyen moun ap di w w ap wè ki yon solisyon. Lè yon moun ba w yon solisyon nan yon difikilte ke w genyen, ou rann li enposib, ou rann li difisil. Gen moun k ap eksplike w yon pwoblèm li genyen, lè w ta ba l yon solisyon, li menm ankò, li gentan jwenn solisyon ke w ba li a, li enposib. Ou bay moun nan yon solisyon, but li gen yon pwoblèm pou chak solisyon ke w ba li. Lè konsa, lè w se yon moun konsa, moun pa kapab ede w. Paske w se pwòp dyab tèt ou, ou se pwòp ènmi tèt ou. Si w pa renmen tèt ou, si w pa vle pou fè chanjman, ou pa prè pou pwogrese, moun p ap kapab ede w. Kote w ye a, se la w ap rete. Si w panse bagay yo rèd, rete kote w ye a. Li pi di ke sakrifis pou w fè pou soti kote w ye a. Aksepte pou w peye pri a davans, peye l anplis pou sakrifis la. Pa kouri dèyè yon bagay k ap kouri pou ou nan moman an, men peye sakrifis la kounye a. Peye sakrifis la kounye a. Pou sa w t ap kouri dèyè l la ka kouri dèyè w yon jou. Se lè sa a ou p ap ènmi tèt ou. Se lè sa a ou p ap dyab tèt ou. Si w vle chanje lavi w, se konn ènmi w lan. Se ou menm ankò. Nan dènye jou ki rete nan ane 2021 an, idantifye ènmi w genyen yo ki anpeche w pwogrese a. Idantifye yo pou w atake yo. Pran konsyans de ènmi ki enpeche w avanse a. Povrete se yon chwa, se yon mantalite, ou ka chanje l depi w vle. Kote w ye a, se selon chwa ke w fè. Ou ka chanje l depi ke w vle. Kondisyon ladann kounye la, nan moman sa, sa w pase an 2021 an, ou ka pa pase l an 2022, men se yon chwa pou w fè. Anpil moun ou wè ki rete nan povrete, li pa yon lòt bagay ke se yon chwa. Paske moun nan pa prè pou l peye sakrifis ki pou ede l soti kote l ye a. Lè w gade yon moun ki fimen ki bwè, doktè di l fimen pa bon pou li. Li pran kòb li, l al achte sigarèt la, l ap fimen, l ap bwè. Se yon chwa ke l fè. Èske se paske l pa ta ka kite l? Li gen dwa pa ka kite l yon jou, men l kapab depi l vle. So se yon chwa ke moun nan fè. Ou menm tou kapab fè chwa pou chanje lavi w, pou soti kote w ye a. Si w sispann dòmi, reve. Aprann reveye w pou w fè sa w wè nan dòmi yo vin reyalite pou ou. Prè pou w fè sakrifis sa. Pa gen moun ki rive san sakrifis. Pa sèlman wè yon moun rive, w wè entèl rive l ap rejwi, men w pa konnen pakou l. Se prè pou fè sakrifis pou chanje lavi w, epi tou w ap wè bagay yo ap chanje pou ou. Kòmanse envèsti nan tèt ou. Kòmanse pran desizyon. Idantifye ènmi w lan. Idantifye dyab ki enpeche w avanse a. Idantifye ènmi ke w genyen ki enpeche w avanse yo. Idantifye dyab ki fè w pa ka avanse a. Se li menm pou w atake. Le moman ke w idantifye yo, fè plan pou w atake yo. Pran konsyans de ènmi ki enpeche w avanse yo. Pran konsyans pou w kapab pwogrese. Idantifye yo pou w atake yo. Lè ke w konn ou gen yon pwoblèm, ou konn pwoblèm nan, ou gentan rezoud li a mwatye. Paske pwoblèm ke nou genyen lajan kapab rezoud, yo pa pwoblèm vre. Vrèman pwoblèm nan se lè ke w gen yon pwoblèm lajan pa kapab rezoud. Si se ase kòb ou pa fè nan travay ou, wè kisa ke w kapab pran. Aprann yon bagay ki kapab ede w pou w fè plis kòb. Se kisa ke l ye? Idantifye l, ènmi an, pou w atake l. Yon ènmi ke w konnen, pi fasil pou w jwenn solisyon avè l ke yon ènmi ke w pa konnen, w pa ka idantifye. So, si w konnen ènmi an, ou gentan genyen mwatye solisyon nan pwoblèm ke w genyen an. Li pi rèd pou yon moun ki gen yon ènmi, ki pa konn ènmi an, lè sa l pa konn ki kote pou l atake l. Men si ou menm ou konn ènmi an, ou ka idantifye ènmi an, ki vle di ou gentan genyen mwatye solisyon avèk pwoblèm sa. Idantifye ènmi w yo pou w kapab atake yo. Pran konsyans de ènmi ki enpeche w avanse a. Li di. M konnen l di. Li pa fasil, men w kapab. Ou kapab idantifye ènmi ki enpeche w avanse a. Mèsi pou ekout nou. A la pwochèn. Se te Missy G ansanm avèk nou. Bon mèkredi.